Depi w wè m gen kòb nan men m, kè m kontan. Paske lè w gen timoun, epi pou timoun ap soufri grangou, ou menm antanke de papa timoun nan ou pa ka itil li anyen. Manman l tou pa gen bwas nan men l pou l ta itil li. Ou konprann? Depi w wè m gen kòb nan men m, m voye lajan pou pitit mwen pou l jwenn pou l manje. Menm lè mwen menm m te rete 100 dola, 50 dola nan pòch mwen, sa pa tèlman ban m pwoblèm. E tou, m konn santi m gen pwoblèm lè m wè lajan m voye a pral fini, m poko gen kòb. Sa konn toumante m. Men depi m wè m gen kòb pou ranplase sa k pral fini an, m an jwa, w ap wè ti vizay mwen byen, w ap wè m on lòt jan. Ou wè m on lòt jan m ye kounye a la, wè ti vizay la kòmanse reprann plas li, paske m pa t santi m alèz. Ou konprann? Ebyen, se konsa li ye. Depi m wè m gen kòb nan men m, kè m kontan. M te mèt te resevwa tout lòt pwoblèm ki rive sou wout mwen. Sa pa ka etone m, sa pa ka ebwanye m. Men, lè m wè m razè, pitit mwen grangou, m pa gen kòb, sa di pou mwen. Ou konprann? Men, depi m gen kòb, okenn lòt pwoblèm pa deranje m.